ou gen motivasyon pa w. Ya, m panse mwen menm tou, m ap tounen avèk, tounen lan vestyè mwen pou pale avèk jwè mwen yo. E sa m gen m di yo, e pa plis ke n ap retounen avèk yon rezilta ki pozitif ke fanatik yo ap tann. E gen anpil moun k ap fè kòmantè la, ki chita bò plas la. Sa vle di ki se fanatik Team Telefòn. Gen anpil moun la ki Kanada tou k ap gade w e ki lòt kote anndan mond sa Bondye kreye a e ki renmen ekip la. Yon mo pou yo. Bon, m panse tout fan nou yo ki dèyè rezo sosyo a, nou pa gen anpil pou nou di, tou senpleman ret tann yon rezilta ki pozitif. Ok, ou konnen jan m toujou di l, ide pa w la. Ide pa w la. Yon ide ki pa nan mwen menm men ki nan panse pou ou. Ide pa m, m panse nou menm k ap travay la toujou ret pozitif e nou menm tou ki se ti jèn Jeremi, n ap fè tout sa k posib pou nou fè sa k pozitif yo, pou nou ba yo yon meyè rezilta. Ok, e mèsi kapitèn, nou te sou Grandans bèl depatman, nou gen avèk nou la Grandans valide, Grandans Info Plus, se yon ekip jèn ki pran dè inisyativ, nou di konsa nou p ap kite Grandans peri. Nan tèt ansanm, nou kapab valorize l. Bon konba, nou rete tann yon bon match nan men w. Enben mesye, nou menm tou, mèsi. Yeah, yeah, ok, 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 ok.